Mes amours, bonsoir, bonjour ak tout fan mwen yo. Zanmi m yo, mwen renmen nou anpil. E m konnen nou renmen m. M toujou la avèk nou. Rezon ki fè m ap pale ansanm avèk nou kounye a la, jodi a menm, paske m fè anpil, anpil jou, m kwè m nan mwa, depi m te pale ansanm avèk nou. Men se pa bliye m bliye paske mwen toujou la, m a la rechèch, paske m pa ka vrèman di nou yon bagay ke ki pa verite, m pa konnen e ki pa fè efè. Mwen vle konnen l, fòk mwen wè l fè efè e mwen menm pou m di nou kisa nou ta dwe fè nou menm. Paske mwen menm se ayisyen parèy nou e kèlkeswa moun k ap tande m nan, mwen se yon chè. Menm jan m renmen pwòp tèt pa m nan, se konsa m renmen nou tou. Zanmi m yo, m ap di nou yon bagay ki ka koz ou fè enfeksyon vajinal pi fasil. Tanpri silvouplè, m ap di nou, pi, nou konn, bon, m ap di nou. Bagay nou pa ta panse, m ap oblije di nou. Nou konn sa k rele ti bèf? Nou konnen l byen. Ti bèf, se pa bèf granpapa, bèf papa, bèf pa nou, tankou bèf nou achte, nou mare pou ap manje zèb non. Nou konnen sa m ap di a trè byen. Nou wè patnè nou genyen an? Silvouplè, evite fè l avèk nou, avèk lang li. Lang li pèmèt li gen mikwòb ladan l. Si ke l renmen nou, l ap pwòpte lang li, l ap netwaye l, l ap bwose byen pwòp epi pou l vin fè sa pou nou. Paske lang lan gen yon seri de mikwòb ki tache ladan l. Li pral koz ou menm ou fè enfeksyon nan vajinal ou. Paske mikwòb sa pral tache anndan w. Ou konn kisa l pral pèmèt ou? Mwen pa di non pigaw nou fè l, paske se la feeling nan ye. Bon se la n santi n bon, se la n santi n ap viv, kòman m ta di nou piga nou fè l. Men mwen di nou evite, wè men sa, pa kite patnè a manyen san men l pa pwòp. Silvouplè si w renmen vi pa w e patnè a renmen w tou, l ap oblije fè gran efò pou l kapab pa kite w pran nan maladi. Enfeksyon vajinal se yon enfeksyon ki kontajyez. Si patnè a genyen l, li ka transmèt li ba ou. E si w genyen l, ou ka bay patnè a. E silvouplè medam, mesye, si nou renmen madanm nou, nou renmen mennaj nou, pran prekosyon avè l. Ni nou, ni ou menm, madanm, si w renmen tèt ou, jèn fi, madam, si w renmen tèt ou, ou renmen vi w, pran prekosyon avèk tèt ou. Epi l ap bon pou ou. Ebyen m kite nou ansanm avèk ti kras konsèy sa a, trè pwochèn m ap vin avèk yon lòt ki pi bon toujou. Ebyen oke, bye. Pa bliye si, pa bliye abòne avèk chanèl la. Pa neglije wè si w poko abòne ansanm avèk chanèl la, eseye fè l. Kounya menm. Eseye fè l. Si w poko abòne, eseye fè l. Paske m ta, l ap bon pou ou.